sommes à l'origine de la technologie moderne. Paske se nou ki te envante kalkil binè yo, la MISE pa t janm envante anyen. Donk, se pou dekolonize mantal ou, ou menm ki gen nan tèt ou nwa yo pa t janm fè anyen. Pou ansenye timoun ou nan lekòl, imedyatman n ap ansenye timoun yo. Tout bagay timoun nan ap etidye, li wè se ewopeyen. Tout bagay n ap di l se ewopeyen. Tout bagay n ap di l se ewopeyen. Kounye a li tou fè yon lide. E sa k fè timoun nan lè l grandi avèk yon mit li di blan an se Bondye wi, aprè Bondye se blan wi. Welcome to Ayiti ou pase. Ayiti yo pase, Ayiti yo pase. M ap tann nou nan klas. Donk, èske w te konnen moun nwa, se yo menm ki jete tous les éléments de la civilisation? Donk, gon bagay nou kapab inyore. Èske ou te konnen dirèkteman ke y avait une population noire qui habitait Italie bien avant les Romains? Donk, et cette population nègre parlait latin. Sa vle di se pou m di w ke le latin n'est pas une langue européenne, mais c'est une langue africaine. Men tout sa yo inyore. Donk, ou wè popilasyon sa ki te pale laten sa, e li te jete, li te jete les bases, les débris de la civilisation ke les Romains pral pran pli ta pou y al kontinye avè l. E se yo menm ki te jete, se yon popilasyon nwa ki te jete baz sivilizasyonèl sa. Donk, aprè popilasyon nwa sa fin jete baz sivilizasyonèl sa, achitektiral sa, lengwistik sa, la a, les blancs, les nomades, yo pral vini, yo pral anvayi Lewop. E lòske yo anvayi Lewop, yo pral kraze brize, yo pral fè yon jenosid sou popilasyon sa k t ap viv la, epi yo pral akapare non sèlman lang li, epi yo pral fè kontinite avèk sivilizasyon yo te kòmanse deja. Donk, mwen menm, piske mwen menm, travay m ap fè a se yon travay dekolonizasyon mantal, gen yon konfrè m konn ap tande, m toujou ap tande l, l ap di yon pakèt bagay, yon pakèt, l ap bay yon pakèt fè istorik. Men, m toujou ap chèche nan bouch li pou m konn ki kote l jwenn sa yo mwen menm pou m fè dè apwòch. Li pa janm site sous konesans li. E sepandan yon vrè syantifik, yon vrè entèlektyèl, li pa gen dwa pale pou l pa site sous kote l pwize done l ap veyikile yo. Donk, tout sa m sot di yo la, ou kapab al konsilte l nan yon dokiman ke Kalala Omoutande pibliye ki titre Pelagia. Pelagia. E nan dokiman sa a, li site tout sa m sot di yo la. Men, laten, ou kapab etone lè m di w laten se yon lang afrikèn. Èske nou konnen lòske yon kèlke pwofesè afriken, lè y ap ansenye laten, yo wè se yon pakèt dyalèk afriken y ap ansenye? Pa egzanp, kikongo, li konpatib, li konpatib avèk le laten. Sa vle di pou moutre w ke laten se yon lang afrikèn. Ou konprann? Lang sa ki fè jwayo Ewop, ki fè jwayo les intellectuels de l'Occident, se lang, se yon lang nwa ke l te ye. Donk, sa a m kapab di, nou kapab rejwenn Volney ki di sa. Volney di, menm l'usage de la parole blan yo pa t genyen, c'est entre les mains des hommes noirs ke yo tire menm l'usage de la parole. Men tout bagay sa yo nou inyore yo. Sa vle di blan yo totalman, yo se kopi nou, yo p ap janm orijinal. E yo pa t janm sivilize nou, men se nou k sivilize nou. Se nou k sivilize yo. Paske lòske te genyen, nou pa t ko janm gen moun sa yo sou tè a. Donk, piske yon bagay dwe jistifye pa de ou twa temwen, m pral apote de fè toujou. Donk, bon, pou kore sa Kalala Omoutande di a, gon istoryèn ki veyikile de fè, manzè rele Dieu Louis. Li pibliye yon dokiman ki trè, trè, trè atiran, ki titre Les Noirs étaient les premiers Européens, 11 indices. E li pibliye yon dezyèm ki se Les Noirs étaient les premiers Européens. Donk, la a li veyikile yon pakèt fè. Men yon deklarasyon ke l te fè ki te trè, trè, trè frapan. Men sa l te di. Li di, Les Noirs venus d'Afrique 45 000 ans avant Jésus-Christ, à la fin de la fonte des glaces, étaient les premiers habitants de toute l'Europe jusqu'en Russie, ainsi que dans les pays nordiques. La race blanche, blond aux yeux bleus n'existait pas. Ce sont eux qui ont construit cette Europe que vous admirez dans son art, Sa kilti a. Les blancs blonds aux yeux bleus venus du Caucase à partir de 370 après Jésus-Christ, sous forme d'invasion barbare, leur ont fait dans toute l'histoire des guerres multiples qui avaient pour seul but de les évincer de cette Europe qu'ils avaient construite, de les exterminer, de les spolier, de les usurper, de les envoyer en esclavage en Amérique du Nord. Au XVIIIe siècle, une fois ces forfaits accomplis, en utilisant les mensonges, ils ont refait l'histoire à leur avantage, ont blanchi les portraits de l'élite noire, roi, noblesse, papauté, clergé, célébrité, pour se mettre, eux, à leur place. Ils ont pris le contrôle absolu et total des médias, afin que les Noirs ne sachent jamais la vérité, ni non plus leur propre population blanche. Sa a se yon deklarasyon trakasan. La a, li fè konnen, donk, m ap fè yon konparezon. Ou wè fenomèn istorik ki pase ann Amerik la, se li menm ki te pase ann Ewop. Pa bliye m di w, y avait un moment donné, se te nwa sèlman ki te gen sou planèt la. Pa bliye, lòske pral gen moun blan, se son dè nwa ki pral depigmante e se fenomèn depigmantasyon sa a ki pral bay ras blanch lan. Pa bliye, nou, premye abitan de limanite yo soti ann Afrik. E de Afrik y al peple Ewop, y al peple Lazi, y al peple Amerik. E lòske yo rive ann Ewop, yo depigmante, e lòske yo depigmante, se nou yo vin devni dè blan. E avan depigmantasyon sa, men yo te gentan fè yon pakèt bagay sivilizasyonal lòske yo te gen po nwa a. Donk, men, tout bagay, tout sivilizasyon, achitekti, tout bagay sa yo nèt, se yo ki te fè yo. Men, lè blan, se te yon pèp nomad ke yo te. Lè m di nomad, pa bliye, selon Albert Cadoun, sa vle di le père de la sociologie, yon pèp ki pa gen sedantarite, ki pa sedantè, li pa ka kreye la civilisation. Yon pèp nomad pa ka kreye la civilisation, paske la sédentarité c'est la mère de la civilisation. E nou, lè nwa, nou fim les premiers sédentaires de l'histoire de l'humanité. E lè blan se te nomad, yo pase pasi pala, pase pasi pala, e lè sa yo potko sivilize. E w ap jwenn sa selon les écrits de Champollion le Jeune. Li di, dans un moment donné, e les Égyptiens, lòske w ale sou tonbo ejipsyen yo, lòske Champollion le Jeune t ap dechifre les hiéroglyphes, li te rive sou yon yewoglif, lòske l dechifre l, li wè gon ekriti ki make, li wè lòske les Africains, lè nwa te sivilize, lè blan te nomad, e yo te konn fè tatou sou po yo, yo te konn mete yon seri de rad, seri de rad po bèt sou yo, yo potko sivilize menm. E Champollion le Jeune di se yon bagay pou, se yon bagay li wont pou l ta di, jan blan yo te a leta de nati, yo te baba, e nan epòk la pandan nou te gen le flambeau de la civilisation entre nos mains. Donk, e menm bagay ki pase an Amerik la, lòske lè Ewopeyen vini, te gon sivilizasyon o Meksik, te gon sivilizasyon o Pewou, te gen de piramid ki konstwi, e sèt sivilizasyon meksikèn, se pa t lè Tayin, lè Aztèk ki te fè l vrèman, men y avè dè Nwa ki te kontribye, ki te bati tout piramid sa yo. Donk, si w pran imaj, estati, tèt Aztèk yo fè. Lè w gade w ap wè imaj sa yo, se moun nwa yo, w ap wè bouch yo, w ap wè jan bouch yo bonbe, w ap wè ne yo, w ap wè se deskripsyon moun nwa ki te fè achitekti e piramid ki te gen o Meksik yo. Sa vle di, se pou m di w ke pa gon kote yon sivilizasyon pral kòmanse, se pa moun nwa k pa ki kòmanse l. Donk, kounye a, lè mesye yo rive, yo rive ann Amerik, yo tiye tou les autochtones de l'Amérique. Apre sa, yo pran plas la. Se menm fenomèn sa k te pase ann Amerik la, se menm fenomèn sa k te pase ann Ewop. Lòske mesye yo rive, yo jwenn yon sivilizasyon ki te gentan la deja. Nou lè nwa, nou bati yon pakèt vil, nou bati yon pakèt kay, yon pakèt katedral, yon pakèt bagay. Men, lòske Ewopeyen yo, pèp nomad la vini, yo batay avè nou, yo detwi anpil nan nou. Lè yo fin detwi nou, yo egzile yon pakèt nan nou. Apre sa, yon pakèt estati ki te gen moun nwa, ki te bay ali, resanblans moun nwa, yo refè estati sa yo, yo moutre se moun blond ke yo ye. Sa vle di yo ba yo cheve blond, cheve, yo etire cheve krepi yo. E pandan yon bon nonb de tan yo fè sa, jisko dizuityèm syèk. E èske w konnen ke Chal Ken, Chal Ken, anperè Despay e Dalmay, devan ki Martin Luther te vini pou l te defann lakoz de sa refòm. Èske w konnen Chal Ken se te yon moun nwa l te ye? Se te yon nèg. Men sepandan, yo bafwe tout bagay sa yo. Ou wè la a, si w al sou entènèt la, y ap moutre w Chal Ken, yon foto Chal Ken blan, li gen cheve siwo. Men, gen imaj lè Afwo-Ameriken mete deyò, yo moutre w veritab pòtrè Chal Ken an, se te yon moun nwa, se te yon nèg. Donk, answit, e m kwè Jenalis, non, nan, sou paj li w ap jwenn bagay sa yo. L ap moutre w vrè foto Chal Ken an, m kwè sou paj li a, e ou pral sou paj la ki se www pwen tirè melanin, tirè in, tirè benediksyon, tirè pwen kòm. Lè w rive, w ap jwenn tout bagay sa yo. Donk, gon eksperyans m fè. E m te pale nan premye epizòd, nan premye videyo yo, m te pale de Ezòp, ki se te pè dè fab. Se li menm Lafontèn imite. E m te di selon Abe Grégoire, ki te pibliye yon liv ki titre De la littérature des nègres, e Abe Grégoire te montre ke Ezòp se te yon Etyopyen. Sa vle di se te yon nwa. Donk, kounye a, lè m ale sou entènèt la, yo moutre m yon foto, yon pòtrè Ezòp ki se yon nwa. E yo moutre m yon pakèt lòt pòtrè kote Ezòp se blan. Lòske m klike sou pòtrè Ezòp la, pou m ta bay li nan videyo pou m moutre se te yon nwa, yo pa, yo mete enposib, sa pa ka telechaje. Sa vle di, pou moutre mesye yo, jan Jenalis di l la, yo pran kontwòl absoli dè medya pou yo pa kite enfòmasyon sa yo pase, pou n pa janm konn kiyès nou ye. Sa vle di, wè si n pa bay tès sa valè, si n pa bay istwa valè, si n pa bay lamemwa valè, si n pa bay sa nou ye valè, nèg yo ap toujou domine nou. Lè blan, lè zoksidanto ap toujou domine nou. Y ap toujou di nou pa t janm anyen, nou pa t janm apòte pyès eleman de la sivilizasyon, men sepandan, nous sommes à l'origine de toutes les civilisations de l'humanité. Donk, answit, an brèf, èske w te konnen tinèl pou tren elektrik se te moun nwa ki te envante l? M kwè se Granville te Wood. Se te yon moun nwa ki te envante tinèl pou tren elektrik nan 17 jiyè 1888. Èske w te konnen asansè se te Alexandre Mil, 11 oktòb 1897 ki te envante tout bagay sa yo? Èske w konnen machin de kòdonri se te moun nwa ki te envante l? Men sepandan, tout bagay sa yo, menm sa yo nèg yo bafwe yo. Yo toujou pale w de Graham Bell ki te envante telefòn, pale w de entèl, Nikola Tesla, pale w de yon pakèt nèg. Men yo pa janm pale w de lèzenvantè nwa ki envante yon pakèt bagay k ap itil limanite. Donk, pou al konsilte, men m pa janm pale san prèv, m p ap voye monte. Ou kapab al konsilte sa nan yon dokiman ki titre Inventeurs et savants noirs, ki ekri pa Yves Antoine. Inventeurs et savants noirs. Donk, sa a, nou moutre, nou lèzentelektyèl nwa, n ap bay manti dans les universités, dans les écoles, n ap bay manti. Sa vle di nou kò nou dwe kòmanse remedye a tout bagay sa yo. Gon sosyològ ameriken ki fè yon apwòch la, li envante yon konsèp ki se enperyalism kiltirèl. Enperyalism kiltirèl, se lefè yon gwoup pèp, li enpoze sa manyè fè, sa manyè de panse, son edikasyon, sa kilti kòm valab, e li enpoze l avèk lòt pèp l ap domine yo. Donk, wè edikasyon, lakonesans, se son dè eleman kiltirèl. Sa vle di pwosede lèzewopeyen itilize pou yo arive a yon konklizyon syantifik. Se pa menm pwosede sa yon pèp, yon ras ki gen yon kilti, ki gen yon mès byen detèmine pral antreprann pou l rive a menm konklizyon an. Sa di sou le plan syantifik, il peut avoir les mêmes conclusions et générales un peu partout dans le monde, men pwosede yo ka divè. Sa pa vle di pou Ewop enpoze pwosede syantifik li, savwafè l, kilti l, konesans li, ki se de bagay kiltirèl, li enpoze l, se li menm ki valab, se li menm ki bon. Sa a, nou dwe kòmanse batay kont li, si n pa fè sa, nou pa pral nilpa, n ap toujou domine, n ap toujou santi n enferyè.